Nou salye Didier Jordany, ki sou panèl la. Nou salye osi Gwo Dave. Epi nou salye Ti Dave. Nou salye Paul Rodney. N ap pwofite salye direktè radyo an ki se Wedner Gédéon. Epi nou p ap bliye salye Ti Kito, ki ta dwe la jodi an, men nou pèdi kontwòl li. Men nou la, nou gen patisipan yo la, tiraj lan deja fèt. Nou pral resevwa yo youn aprè lòt nan ti kras tan ke n ap genyen pou nou pase la. E m panse ke DJ n ap pran yon ti kras poz pou nou kapab retounen dirèkteman pou nou kapab fè lye konesans avèk atis yo. Mèsi DJ. E premye atis ke nou pral resevwa la e nan show an, e se yon gason ke n ap resevwa paske n ap fè antre soti avèk li. E nou vle resevwa nan show sa a, Marcellus Wisgens, se premye atis ke nou pral resevwa nan show an k ap evolye selon tiraj lan nan gwoup A. Nimewo li se 00, se misye ke nou pral resevwa nan show an nan ti kras tan. Yeah. E, antouka, medam yo, mete nou abò, e paske apre Marcellus n ap gen yon fi. E, mezanmi, radyo an se Radyo Inyon. E nou konnen l deja, Inyon Stars se pral pou 7 desanm k ap vini la. E yon bèl konpetisyon chan, ok. M panse ke nou gen onè pou nou kapab vin swiv show sa live. E n ap swiv li live e n ap vin gade show an nan espas lan san pwoblèm. E nou salye larive de Rodney Paul. Nèg ki renmen kache, ti kache l wi. Nèg ki renmen ti kache l. E ann nou resevwa e premye patisipan e ki se Marcellus Wisgens. E bon, Wiskens, ok. W ap evolye nan gwoup A, se yon plezi pou nou resevwa w la nan ti kras tan. E kòman moral lan ye, kòman sa ye? Bon, bonswa tout moun, tout oditè, oditris Radio Union FM. Sou menm pwen sa, m salye PDG a ki fèk antre. Wè, direktè a, sa se direktè nou. Bòs konkou a, bòs emisyon an, monchè. Wedner Gédéon. Ok, non pa m se Wiskens Marcellus, kòm animatè a di l deja, poze. Bon, m se yon jèn gason, tèmine etid klasik, but âgé de 23 ans. 23 ans. Bon, pou mwen, se yon plezi pou m patisipe nan premyè edisyon Union Stars. Ok, antouka, konpetisyon an la, jodi an tiraj la fèt, nou panse ke ou se yon talan konfime nan konpetisyon sa a. Bon, je crois que oui. Rèv ou nan konpetisyon an se? Ah, chanpyon. Chanpyon, ok. Antouka, ann nou resevwa Marcellus, se premye atis ki pral chame moun yo nan yon ti kras tan avèk yon ti vokal pou l moutre nou l ka fè koze nan Union Stars ki se premyè edisyon k ap demare le 7 desanm k ap vini la. Antouka, n ap tande w, oditè, oditris ap tande w la, frè m. Repètwa a plen wi. M pa sa pou m pran non. Ah, monchè. Ou gen 2 minit. Klere ak yon bote anjelik, mwen gentan fè siy de la kwa, malgre m pa yon katolik. Mwen gentan met ajenou, ajenou pou mwen priye w. Tout lide m di m ou pa moun, ou s on zanj. Avan w kite le syèl, èske w konn kwaze ak Gabriyèl? Èske lòt zanj yo bèl menm jan avè w? Mèsi frè m, mèsi frè m. Mèsi frè m, mèsi papa. Misye vin kraze show a nan men nou poze, m pa fin konprann. Nou salye larive de Greg. Bon bagay, afè pa nou. Antouka. E ok, pa gen pwoblèm. E Marcellus, e moun yo tande afè a, yo tande kapasite a, yo tande vokal lan. E nou panse ke ki mesaj ke w ap lanse pou staff òganizatè Union Stars ki pral lanse premyè edisyon, ou se yonn nan patisipan yo? Bon, mesaj ke m te ka pote, mèsi pou bèl travay sa, e fokis, paske avni a, avni an bezwen prepare, e pou nou prepare l, si pa gen jan de moun tankou nou, gen anpil jèn, avni yo p ap ka prepare vrèman. Paske, m pa ka di, si se pa t nou menm, se toujou menm bagay la, si se pa t nou menm, prèske majorite moun nan bouk la pa t ap konnen m. E gen yon jou k ap vini, e pa sèl moun nan bouk la k ap konnen m, gras a nou, lemond antye ka konnen m. Wè, antouka, m deja di nou anpil mèsi pou sa. Antouka, respè frè m, e n ap kwaze le 7. Bon. Nan prezantasyon an. Jou pou jou, dat pou dat. Bon bagay, mèsi anpil. Antouka, medam, mesye, se te premye patisipan ke nou sot resevwa la, e ki se Marcellus Wiskens, ki ap evolye nan gwoup A, nimewo li se 00. Kounye a la, nou prale rapidman e n ap fè yon panche nan gwoup B a. Nou pral rele Dorvilus Sherley, ki se nimewo 5, l ap evolye nan gwoup B a, se li menm ki nou pral resevwa. E se premye atis nan gwoup B a ke n pral resevwa aprè midi an. Dorvilus, bonswa, kòman nou ye? Bonswa. Nou anfòm? Wi. E ou se yonn nan atis ki patisipe nan premyè edisyon Union Stars lan. Kòman w santi moral ou ye? M santi m vrèman kontan paske m patisipe nan premye edisyon Union Stars lan. Union Stars la. Anfèt, m kontan. Ok, e rèv ou se? Se. Nan konkou a, rèv ou se? On ganyant. On ganyant, trè byen. Ebyen, piske ou se on ganyant, e nou p ap di plis, e ba moun yo yon ti vokal pou yo tande ganyant lan. On ti kras tan. Ou ou paske m renmen w sou sa m fikse se sa t fè m pa janm revòlte m asepte tout sa t pase nan espwa yon jou sa va chanje menm lè w derespekte m twonpe m anba je m M ret la toujou m ap sipòte. Di tèt mwen se konsa gason ye. Kòmsi m tèt mwen m vle m kondane men m grandi. Ou pa m abitye tèt mwen ak sa m s on bon fi. Ou konnen m vo plis ke sa e fò m viv, yeah. Ok, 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 mèsi, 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 Dorvilus e Sherley. E m kapab di, e ki ti mesaj ke w ap lanse pou tout fanatik yo k pral gen pou vin gade w la, e le 7 k ap vini la? Ti mesaj, m ap swete yo pou yo vin gade m, epi m ap di yo mèsi tou. Mèsi. Deja, w deja remèsye fanatik ou yo. Wi. E lanse yon mesaj pou staff ki òganize konkou sa. Mesaj, m ap di nou mèsi paske nou fè yon bèl, n ap fè yon bèl travay anfèt. Bèl travay. Ok. Wi, pou jèn k ap vini yo. Ok. Pou peyi nou tou. Pou peyi nou tou. Deja nou di w mèsi Dorvilus, nou swete w bòn preparasyon, bon travay. Dakò? Dakò. Dakò. Nou ap fè antre soti an pou nou ka ale pi rapid. Nou pral resevwa yon gason nan gwoup, èske se nan gwoup A? Ok. Wi, nan gwoup A nòmalman. E n ap resevwa yon gason la a. Ban m gade, paske se pa dikte a ban mwen la, se chwa ke n ap fè la. N ap gade kiyès ke n pral resevwa la nan gwoup A. Nou sot gen yon fi poze. Nou sot gen yon fi. Nou gen yon gason tou. Waw, waw, genlè gwoup A pa gen anpil gason non la. Sa k pase la? Men n ap pran yon fi ankò. E nou oblije. Ok, n ap pran yon fi nan gwoup A. Wi, wi. Paske la femme d'abord. An nou resevwa nan gwoup A, atis ki rele, atis sa a, se yon bèl talan, men m poko konnen l. Li rele Regina. Nimewo l nan konkou a se nimewo 2. Sa vle di badj li an se pral gen nimewo 2, badj Regina li menm ki konfime pou konkou a. Ok, medam, mesye, an nou resevwa Regina. Regina, bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? M anfòm. E ou se yonn nan atis ki patisipe nan premyè edisyon konkou sa ki se Union Stars. E kòman moral ou ye? Anfòm. Moral ou anfòm. E rèv ou nan konkou a, Regina, se? Bientôt, je serai gagnante. Gagnante. Ok. Regina, ou se yonn nan atis k ap evolye, m kapab di, nan gwoup A. Nimewo se nimewo 2. E nou panse ke moman rive pou kapab fè oditè, oditris yo viv yon ti vokal pou konnen kiyès ki Regina. Est-ce que tu es prête? Oui. Allez-y. Tout ce rayon de lumière Cette nouvelle vie qui s'offre à moi. J'en ai rêvé, tellement rêvé, les yeux rivés au ciel. J'ai trouvé en vous la force pour affronter mes peurs. Le serre mon amorce, écoute mon cœur. Même dans le noir, je garde l'espoir. Quoi qu'il arrive, ces millions d'histoires, tous ces rires et ces larmes sont mes plus belles mélodies. Waw, ann kite l la. Ok, e Regina, kounye a la se ki mesaj ke w ap kite pou moun ki òganize premyè edisyon Union Stars la, pou tout staff la an jeneral? Ki ti mesaj dankourajman ke w ap lese pou yo? Mesaj m ap kite pou Union Stars, m wè tout moun ki òganize pwogram nan, konpetisyon sa, y ap fè yon bon travay espesyalman pou peyi nou, pou devlope talan, jèn talan k ap vini yo. Ok. Ebyen, deja nou di w mèsi epi bòn preparasyon, dakò? Mèsi. Mèsi anpil. Ah, e mesye, lè Dave, lè Dave, mesye, pral gen bagay la. Non, m santi ap gen bagay, Pral gen bagay la, pral gen bagay la. Antouka, medam, mesye, nou pa pèdi tan piske se lye konesans ke n ap fè avèk atis yo. Nou prale rapidman, nou pral resevwa yonn nan talan. Misye se Williamson Paul, ki se avèg la. E se misye ke nou pral resevwa, m kapab di, pou moman sa la, sou plato Union Stars la. Ok, Williamson Paul, bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w sou plato an la. Kòman sa ye? Bonswa, Jonas Fenelis, e bonswa tout patisipan. E nou salye tout oditè, oditris Radio Union FM. E deja nou salye DJ Jordany, nou salye gran, gran direktè radyo a, Widner Gédéon. E nou salye tout staff konkou Union Stars premyè edisyon. Ok, e ou se yonn nan patisipan, e nou konnen ou gen anpil talan, ou patisipe nan plizyè konkou deja, e ou se yon talan konfime. Men kounye a la, se ki rèv ou e nan premyè edisyon Union Stars lan? Chanpyon. Chanpyon. Antouka, piske ou se yon chanpyon, m pa ka, paske depi ou patisipe la deja, se yon chanpyon. Tout moun ki patisipe la, se yon chanpyon. Ebyen, fè moun k ap tande w la enjoy nan ti kras tan vwa chanpyon an. Yeah. Radio Union FM, se li m toujou branche, li la pou enfòme w, m konseye w branche 96.3 FM Stereo. Misye, misye, yo, mèsi anpil tande papa. Mèsi anpil frè m. Bon, mesye, pou yon nèg avèg, mesye, pou vivan konsa, men. Ala, Bondye pa bay de pèn alafwa. Ok, kounye a la, Williamson Paul, piske nou nan faz pou fè moun yo tande ti vokal lan, pou fè moun yo tande vwa, ke ou se ou valide. Kounye a, ki mesaj ou genyen pou staff ki òganize konpetisyon sa a? Yo, my nigga, mesaj mwen se kisa l ye, but m ta swete tout moun swadizan k ap patisipe nan konkou Union Stars premyè edisyon, e m ta swete ke lè ou vin nan konkou a, il y a un seul chose, e m swete ke ann pa mete kòmsi vilgasite nou, just pa la fans nou nan fason donk ou pa vin fè dezòd pou vin kraze de bagay anndan an. Ou konprann sa m di w lan? Non, on moun pa ka vin fè dezòd sa nan Union Stars. Vwala, e m panse ke mesaj pa m pou tout moun k ap vini yo, m panse ke si nou rete tèt, mete tèt nou ansanm, n ava gen yon peyi ki nòmal e touris ap vizite nou nòmalman. Bon bagay. Mèsi anpil, mesaj ou an e respekte. N ap kwaze e le 7. Yeah. Bon bagay. Ok, mezanmi bagay la konplike. Nou vle resevwa yon gason wi la e se Bentilove Gédéon ki ap evolye nan gwoup A. Nimewo l nan konkou a se nimewo 12, se li menm ke nou pral resevwa la ki se yon talan e konfime e paske li eksperimante. E nou genyen l la sou plato a, e se li menm ki pral fè yon ti bat bouch avèk nou nan yon ti kras tan. Bentilove, bonswa, se yon plezi pou nou genyen w sou plato an la, kòman nou ye? Bonsoir Posé, bonsoir. M salye tout oditè, tout oditris k ap koute radyo Union FM. Bon, se yon plezi pou nou prezan aswè an. Aswè a, ok. E m wè kesyon ti linèt k ap jere wi la, kisa sa vle di? Ti linèt nan zye bagay. Prestans k ap mete. Prestans k ap mete. Yeah, ok, Bentilove, e nou konnen, e chak atis ki vin la, yo, nou tande yo. E rèv ou nan Union Stars ki se premyè edisyon, se kisa l ye menm? Venkè. Venkè. Ok, èske ou kapab fè moun yo tande vwa venkè a nan yon ti kras tan? Ah, nòmalman. Ebyen, alezi. M pa konn si m ap reve, men m santi m ap tranble devan yon tèl bote. Santiman m deklannche, li pa sanble ak okenn sou latè. Jan m ap gade l al soti nan lòt planèt. Manmzè sexy epi li kanonne. Waw! Bagay yo mechan wi la, bagay yo move yo mechan. E kounya la Bentilove, e kite yon grenn mesaj dankourajman pou staff ki òganize premyè edisyon Union Stars lan. Dabò mwen ap felisite staff lan e mesaj ke m ap kite pou staff lan se M ap di yo ke se, m felisite yo dabò e m ap di yo ke se yon bon travay pou tout jèn ki gwo mòn, ki gen talan tankou m, tankou lòt yo, tankou li. Paske yon peyi konsa, but nou bezwen jan de aktivite sa yo pou nou kapab epanwi, but deja nou wè kòman peyi nou ye, kòman jenès lan ap fin ale, but M panse ke jan de aktivite sa yo, se pou nou ke yo fèt, se pou peyi a menm ke yo fèt. Mèsi anpil, mesaj valide e deja nou swete w bòn chans e nan konpetisyon sa a. Merci beaucoup. Dakò. Ok, sèt fwa si e nou pwal resevwa yon fi e m kapab di se Minara Dameus k ap evolye nan gwoup B a, nimewo l se nimewo 8. Nou panse ke se li menm ke nou pral gen pou nou resevwa sou plato an e pou l fè yon ti pale lejèman avèk moun yo e pou l ba moun yo yon ti voice, yon ti vokal tou piti. E mete kas pou li, mete kas pou li paske e nou wè talan yo anpil e gen anpil talan pou sa ki gentan pase la yo Dave, m santi gen Gen bagay, m santi pral gen bagay, m santi pral gen bagay. Ap gen bagay. Ap gen bagay. Ap gen bagay. Ok e Minara e bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w sou plato an la, kòman nou ye? Bonswa, e m espere ke nou tout anfòm. Non pa m se Dameus Minara, l'élève du collège Le Phare de Gros Morne. Bah, je suis en NS3. Ok. Et j'ai 16 ans. Ok. Ok, c'est fini. Bah ouais. Et, mais c'est quoi est ton objectif dans la première édition du concours baptisé Union Stars? Également, c'est quoi votre objectif? L'objectif, c'est gagner. C'est gagner. Yeah. Ok. Tu remporteras et c'est ça? Wi. Ok, se premye pri an, se ou pral ganye l. Ok, pou ganye l, e kounya la, kisa w dwe fè kounya? Pou ganye premye pri an. Ki travay ou ta sipoze fè? Kisa w dwe fè? Kisa w dwe fè? Ou sipoze travay davantaj. Ok, tu dois travailler très dur. Yeah. Ok, maintenant, e m konnen e premyè edisyon sa pral bèl. Kounya la, piske ou se yonn nan ganyant yo, ba moun k ap tande yon ti chans pou yo tande vwa ganyant lan nan yon ti kras tan. Ok. Star big, I know they too like touch. Animals stay in my form. Animal nobody like watch, but you must hustle if you want job. E no finish dey overdose. If dem dey lumb dem no fit catch up. I know the form say I too like just. No corny form say you too like goes. Me no get any time for the hate and the bad energy. Come on, my done my money. Wow, wow, stop, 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 stop! Gen bagay. Gen bagay. M pa konn sa Ti Dave panse, men gen bagay. Mesye, monchè, e bon, mezanmi, bon, mwen m pa gen bagay m di papa. Jordan, m santi Jordan ap souke tèt li kote li. Ok, kounya la, e, an nou lanse yon ti mesaj pou staff ki òganize premyè edisyon sa. Mesaj m t ap lanse pou yo, espesyalman direktè Wedner Gédéon. M ap di l mèsi pou bèl konkou sa li mete nan vil la. Mèsi tou pou staff lan an jeneral, paske li vle fè nou devlope talan nou. Sitou pou tout jèn yo. Ok, mèsi. M panse ke mesaj lan aplike. E mèsi deja, nou swete w bòn chans. Mèsi. Dakò. Hey! Mezanmi, mezanmi, bagay la konplike, l konplike, l konplike. Kounye a la nou rete 2 fi, nou rete 2 gason, 2 fi. Gwoup m kapab di nan chak gwoup yo, gwoup A, ok, gwoup B. Kounye a la nou prale rapidman, nou sot tande vwa yon fi, nou vle fè moun yo tande vwa yon gason. Sèt fwa si, èske m ka di sa manman di jete sa banm sa? Ok, an nou pran yon gason. Nou pa pèdi tan Jordan. Nou pral resevwa e atis sa k ap evolye nan gwoup A, nimewo l se nimewo 30. Il s'agit de Sadi. N ap mande a Sadi pou l kapab rejwenn nou sou plato a. Ok, Sadi bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w la e ou se atis k ap evolye nan gwoup A, nimewo se nimewo 30. E kòman moral la ye, kòman tout bagay ye Sadi? Bon, pou moral la, poze aktyèlman. Tout bagay set up. Yeah. Ok, rèv ou nan konpetisyon sa a, ki se Union Stars premyè edisyon se? Rèv mwen, se pou m devni ganyan. Ganyan, ok. Paske m panse ke chak moun ki nan yon konpetisyon Dave, Wi, li gon ou gen yon rèv kanbyenmèm. E tout moun ki vin la yo di w se pou genyen. Pa gen moun k ap vin la pou pèdi. Tout moun nèt nèt se pou genyen. Anyway, e nou pa pèdi tan avèk Sadi, piske jodi an la se yon ti kout e bat bouch tou lejè. Sadi nou panse ke moun yo ap tande w avèk anpil enterè la a. Ofri moun yon ti bagay pandan 2 minit la pou tande vwa Sadi ki se yonn nan ganyan nan premyè edisyon Union Stars lan. Bon, avan m fè sa, yon bagay m potko fè, m ap salye nou tout ki la. Mèsi. Mèsi. Yeah, e m salye tout oditè, oditris k ap tande show a e ki toujou abitye tande show an tou. Ah wè. Yeah, e m remèsye nou tou pou bèl aktivite sa n kreye a, li vrèman enpòtan. Mèsi anpil zanmi m. Yeah. E m ta swete tout moun yo patisipe, moun k ap tande show yo. Yeah. Ok, pou m ale. Ok, ou ka lage. Se renmen m renmen w bbe, ou mèt fè m wont jan w vle. M p ap deranje, avè w m vle ye, baby. Se renmen m renmen w bbe, ou mèt pa ret sou mwen. Ou m ap chèche, nenpòt kote w ye, baby. I love you, I love you, I love you, I love you, babe. It's not fake love, it's real love when I give you, babe. Don't listen to others who speak badly, babe. Waw, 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 stop monchè. Poukisa tout bagay sa? Kite rès la pou konkou a non, man. Sa k ap pase la, hein, DJ Jordany? Kite rès la. Ok, e kounya la, e Sadi, e nou wè kapasite a, e moun yo tande l. Kounya la, kite yon mo dankourajman pou staff ki òganize premyè edisyon Union Stars pou ane 2024, 2025 lan. Ok. Mo ankourajman pa m, m ta renmen nou fè l byen, nou fè l bon, e aprann de premye edisyon an ki sa k pa fèt byen, ki sa k fèt byen, pou lòt ane nou toujou fè l pi byen e pou nou toujou kontinye fè l tou. Bon bagay! One love man, e deja nou swete w bòn chans. Yeah, mèsi. Bon bagay. Antouka Union Stars respè paske konkou a poko demare gen koze. Ok nou pa pèdi tan an nou resevwa yon lòt talan e sèt fwa si se talan ke nou pral resevwa la se Mira Mira Chedeline ok se li ke nou pral resevwa kap evolye nan gwoup B a. Ok, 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 ok. Ebyen nou pa pèdi tan, nou an nou ale avèk atis sa ki se nimewo 7 la. E nimewo 7 la nou fè chwa, li pa yon pwoblèm non la paske nou deja gen AB, m panse ke l pa pwoblèm, paske nou pa gen moun sa la. Nou pa gen moun sa. Ok, an nou pran, an nou resevwa nimewo 7 la, ki se Mèzilyen Manayika, k ap evolye nan gwoup A, nimewo l se nimewo 7 nan konpetisyon an. Se li menm ke nou pral resevwa la, e genlè se talan pi kout, si m pa twonpe, men li trè bèl tou, ok, li trè bèl tou, e se li ke nou pral resevwa sou plato an. Mèzilyen Manayika, bonswa, se yon plezi pou nou resevwa w sou plato an, kòman nou ye? M anfòm wi. Bonsoir à tout auditeur, auditrice k ap koute m nan Radio Union. Non an se, èske m byen di l? Mèzilyen Manayika. Manayika. Ok, Mèzilyen Manayika, deja nou swete w byenvini sou plato a e byenvini nan, m kapab di nan premyè edisyon Union Stars pou ane sa. E kounye a la Mèzilyen, m panse ke kanbyenmenm e ou gen yon objektif, yon rèv pou konpetisyon sa, se kisa l ye? Mwen gen rèv pou m ganye. Ganye, paske chak moun ki vin la se pou genyen. Kounye a la, e moman rive pou kapab fè moun yo tande nan yon ti kras tan yon ti vokal de gagnante lan. Est-ce que tu es prête? Oui, je prêt. Ok. Si m te kapab t ap remonte le tan, gen anpil erè m fè m t ap korije, m t ap ka menm pou m aprann metrize emosyon pa t ap gide m, yeah yeah. E mèsi, mèsi, mèsi. Mesye, e nou pran, m p ap pale. E kounye a la, kite yon ti grenn mo ankourajman pou staff ki òganize premyè edisyon Union Stars lan. Wi, m ap di mèsi pou staff lan, staff lan, staff lan ki òganize bèl opòtinite sa pou nou e pou peyi a tou. Ok. M ap di pou nou Fè l bèl, fè l byen, fè l bèl. Bèl. Deja nou deja fè l byen, fè l bèl, dayè ou wè kote ou ye an la. Ou pa santi w alèz la? Wi. Ebyen, deja nou swete w bòn chans egalman, bòn preparasyon deja. Dakò? Mèsi. Dakò. Bon, e nou rete 2 moun. Nou rete 2 talan la, se yonn nan gwoup, oh, mezanmi 2 moun nan gwoup B a, oh, ok, vwala. Paske gwoup B a genyen 6 moun, ok, selon tiraj la. E yon, nou oblije. Bon, nou prale. E nou pral resevwa, e kisa nou fè la? N ap resevwa fi an dènye. N ap, wi, fi a an dènye. An nou rele Mickerson, Mickerson Petit Frère. L ap evolye nan gwoup B a, nimewo l se nimewo 1. Se pou, e se atis sa, se avan dènye atis. Mesye m santi yon feedback wi la. Se avan dènye atis ke n pral resevwa la e sou plato a. E paske tout atis yo gentan pase la mezanmi anpil Dave bagay yo pap piti isi a non. Non bagay yo pap piti non. Bagay yo prefe manje a piti men l bon. Wi. E m santi atis nou gen la ki lè motive anpil jan misye chita avèk ti linèt li. Pa pale pa pale pa pale. M te ka met E ti nèg Jordan nan e nan konkou a misye pa konn chante misye genlè plis kwè nan manje menn. Misye renmen ti game ti anpil. Ok an nou resevwa peti frè e peti frè Mickerson e bonswa e byenvini sou plato an. Bonswa Ti Poze, bonswa tout animatè oditris e animatè radyo Inyon FM k ap tande nou nan lè sa. M salye tout moun an jeneral. An jeneral. E peti frè Mickerson, e ou patisipe, se pral yon premyè edisyon Union Stars. E rèv lan se kisa? M pa zanmi echèk. Oh. Talè, talè, talè. Se ke misye misye genlè vin, gade, misye genlè vin. Misye di tou li gen. Ou pa zanmi echèk. Non. Men pa bliye, pandan ou pa zanmi echèk la, nou gen 3 pri nou pral bay la. Premye a ap jwenn 10,000 dola, dezyèm nan ap jwenn 5,000 dola, twazyèm nan ap jwenn 3,000 dola. Se ki ki kote w k ki lajan w vle pran la a? M kwè nan tèt mwen, 10,000 dola. 10,000 dola. Sa vle di misye premye. Men chanpyon an. Ok, e piske e moun yo tande chanpyon an, e peti frè ba moun yo yon ti vokal, yon ti kras tan, e pou chame moun yo, paske pral gen anpil moun nan konkou a la k ap vin gade kiyès ou ye, ba moun yo yon ti bagay. Donk, menm si vokal mwen pa twò bon, bon, m ap eseye. Ou di m tou sa ou te gen pou di m yo. E ou fè m tou sa ou te gen pou fè m yo. E si ou ta di ou pa t janm renmen m vre, ke w ap yon lòt bò m ap kriye. Ou pa bliye fo pwomès ou yo, ou gen pou w kriye. Ou imilye m, ou mache sou kè mwen. Zanmi, mèsi anpil, tande frè m. Ou ki ta vin mache sou kè moun, bagay mache sou kè. Ok, e Mickerson, e nou, anpil moun, dayè se moun yo k ap temwanye, moun ki anba live lan la. Gen konbyen moun ki anba live lan la, Jordan? Anpil moun ki anba live lan, nou salye tout moun ki anba live lan, k ap swiv show an. E nou panse ke se yon ti bat bouch, yon ti kras tan. Paske pa gen bagay jwèt k ap fèt la. Ok, kounye a la, lanse yon grenn mesaj pou tout fanatik e Mickerson yo, egalman staff ki òganize konpetisyon sila k ap demare le 7 k ap vini la. Bon, mesaj m ap lèse pou m kite pou moun yo. Deja, bon, m di, m ka di depi w di Inyon, ou tou wè Radyo Vil la. Kanmenm, anpil felisitasyon paske m panse konkou sa ap ede anpil jèn nan vil la, anpil talan ki te kache dekouvri tou. Pou fanatik mwen yo k ap vin asiste m, deja m di yo byenvni e se nan yon bèl konkou, m panse yo p ap regrèt de atis yo a tou. Ok, bon bagay. N ap tann ou le 7 bonè bonè. Bonè bonè. One love, man. One love. Pral gen koze, pral gen koze nan premyè edisyon konkou Union Stars lan. Mezanmi Dave, mwen menm pa mwen di l. Dayè, Non, gen bagay ou sou plato a la, Jordany sou plato a. Kote m chita la, mesye, nou wè sa k ap fèt la. Gen bagay. Bon, talè, èske Jordany tande l pa gen kas? Mwen l pa gen kas. Èske misye tande sa k ap fèt la? Non, li tande, talè m tande Jordan t ap souke tèt li. Radyo sa tèlman gen kas, misye fè espre l pa met kas. Mwen Jordan t ap souke tèt li talè a tou piti. Bon, nou pral resevwa dènye atis. Ok, li ap evolye nan gwoup B a. Elle répond au nom de Nevda Pierre. Se li menm ke nou pral resevwa Se yon bonm yo di m. sou plato a. Mwen m pa konnen, m poko konnen l. Yo di m se yon bonm. Non, yo di l se yon bonm, mwen m poko konnen l. M poko janm wè Nevda k ap chante. E vre? Menm. M poko wè l tou, men yo di m se yon bonm. Sèlman m konnen l bèl. Men moun nan gen dwa bèl, li pa ka chante. Si se pou bèl la, l bèl. Ok! Se dènye atis ke nou pral resevwa la, nan ti bat bouch lan. E m panse ke se, ok, se Nevda. Paske l ap evolye nan gwoup B a. Nimewo l se nimewo 11. Nevda, bonswa. Se yon plezi pou nou resevwa w e sou plato an. Deja, nou swete w byenvini. Kòman nou ye? E m ap pwofite di bonswa Ti Poze, bonswa DJ Jordany, e bonswa le grand Dave. Grand Dave. Gen ti Dave. Gen grand Dave. Yeah, antouka Nevda, e deja nou swete w byenvini e sou plato an. Si w vin la w gen yon rezon ki pèmèt ou vini. Deja, e an nou di moun yo, se ki objektif ou ki pèmèt ou patisipe nan premyè edisyon Union Stars lan? M panse depi moun yo wè Nevda oubyen yo tande Nevda, yo gon bagay kanmenm y ap di, yo gon bagay nan tèt yo tou. Donk m panse depi m vin la, ou pral wè l pi devan. M panse depi m vin la, yo gentan wè ke Nevda mete pwa nan pwa l e l pral mete pwa anplis nan pwa l. Sou balans lan. Ala kote gen koze papa. Ok, sa vle di ou vle di m rèv ou nan konkou a se. Chanpyòn. Se dezyèm, e pa sa? Chanpyòn. Non, se chanpyòn. Ya. Tèt chaje. Sa vle di tout moun ap kouri dèyè gwo, gwo mago a. Pa gen dezyèm nan konkou a ditou. Wi, paske se yon bon bagay. Chanpyòn nan tout moun ap anvi fè l. Ap anvi l, yeah, vwala. De mèm pou chanpyon tou. Yeah, ok. Nou konnen prim k ap rezève pou premye a se 10 000 dola, e dezyèm nan 5 000 dola, twazyèm nan se 3 000 dola, plis sètifika, e plis ankò moun k ap premye a oubyen dezyèm nan, m pa konnen si direktè a, direktè a se nèg li fache li bay, li fè premye a soti mizik la, li fè dezyèm nan soti yon mizik tou wi. Direktè a byen fache wi, Bedner Gédéon sa. Jordany ka fache tou wi, li fè l. Tant mieux. Ok, E y ap gen aksè tou, y ap gen aksè pou yo patisipe nan show yo. Trè byen. Ok, kounya la, se pa nan bouch nou di nou se chanpyòn. Chame moun yo k ap tande w la avèk vokal ou nan yon ti vwa, nan yon ti kras tan. Maestro, Frè m. Li se dènye, n ap ba l yon ti bagay anplis wi, sa w panse? 2 minit, nou ba l 2 minit. Nou ba l 2 minit. Ok, mèsi. M panse tout moun konnen Nivna se yon fi ki trè santimantal. E lè mwen menm m damou, depi m pran frap, kè m brize. Kè w brize. Ala kote gen koze, papa. Ok, nou prale konsa. Depi m renmen, m bay tout mwen menm. Yon jan pou pèsòn pa kite m. Ou antre nan vi mwen, ou twonpe m, ou jwe ak pèsonalite m. Anpil fwa mwen konn kriye, dlo nan zye mwen pa koule, yeah, yeah. Men sa pa janm anpeche ke m toujou ret kagoule, yeah. Ti manmi papi ou pa bezwen rele mwen. Pa la, m pa la ankò. Epi ou mèt sispann sone telefòn. Nou p ap ka bay 2 minit lan. Pa la, m pa la ankò. Oh, Nevda, e nou k ap mennen la. Ki koze sa, mesye? Nou te ka ba l 2 minit lan, wi, paske m gentan wè twòp bagay nan premye minit lan. M santi l chame w. A twòp bagay. M santi l chame w kote w ye a. Kisa di w li chame m de? Non, jan m wè w ap souke ti kò la. Ok, Nevda, e yon talan konfime, e kounye a la kite yon mesaj d'une façon très spéciale pou tout fanatik k ap tande w la yo, tout fanatik ou yo egalman, pou staff ki òganize premyè edisyon Union Stars lan. Premyèman, m ap di staff la anpil mèsi. M ap di staff la toujou rete avèk menm kantite fòs nou genyen an pouske nou ka fè plis. E dezyèmman, m ap di tout fans Radyo Inyon e tout fans Planèt Santimantal ki se emisyon pa nou an. E m ap di tout fans Nevda yo, ret konekte pou gwo evènman sa k pwal fèt la. Paske la ou pwal dekouvri anpil bagay, ou pwal wè kiyès yon moun ye. Se pa moun k ap di w, w ap vin gade e w ap tande, w ap ka dekouvri kiyès yon moun ye. Tande ak wè se de, se sa w vle di? Se ke le 7 la, le 7 la ap gen bagay. Ya. Ebyen, Nevda, deja nou swete w bòn chans. Deja mèsi. Ou mèt al lakay ou, wi. Dakò. Bon, e nou panse ke nou travay lan pozitif. Pa gen moun k ap tande la pou l di li pa tande, li pa tande sa k ap fèt la. Bon, genlè si n te fè konkou a nan radyo a menm, genlè t ap gen plis chalè toujou. Bon, nou pral fini, paske nou fini avèk patisipan yo, nou resevwa anviwon 10 patisipan la a. E yon konpetisyon k ap fèt avèk 14 moun, ok? E 14 moun, nou gen 11 moun ki la e gen 3 moun ki te pwomèt nou yo pa t ap ka la paske yo anpeche. Ok. Ok, Jordan, yo anpeche. Moun sa yo se moun ki talan ki konfime. Yo te nan premye rankont lan, men yo te rele nou, paske gen 2 sè nan yo tou, plis yon lòt moun ki te pwomèt nou yo pa t ap ka la, nou oblije respekte sa. Men se pa paske yo pa nan konkou a. Yo sot rele nou la, yo nan konkou a. Konkou a fèt avèk 14 moun. Nou deja gen 11 moun ki te la avèk nou pou jodi an. Rès 3 moun yo, n ap gen pou nou pase yon ti entèvyou avan konpetisyon an demare. Antouka, Union Stars se pral pou 7 desanm, premyè edisyon Union Stars pou ane 2024 2025 lan. Se pa yon konkou menm jan a tout lòt konkou. Mwen menm pou bagay m sot ap tande la avèk talan yo. Non, gen bagay poze. M pa bezwen di plis. Mwen menm m wè gen bagay. M pa bezwen di plis. M pa bezwen di plis. Ok. M panse ke tande ak wè se. Non, n ap envite tout moun yo, tout moun nèt vin patisipe, vin wè sa k genyen nan Gwo Mòn. Paske poze gen anpil talan nan Gwo Mòn. Zanmi m, les talents sont là. Tout talan yo la nèt. Se gen anpil talan men. Se yon kote yo bezwen pou kapab pwouve sa yo ka fè. Wi, non. Men Union Stars bay posiblite an, bay viziblite an pou tout talan. Ou pa peye yon goud pou vin nan konkou sa. Ou pa peye yon goud pou enskri. Egalman ou pral benefisye 10 000 dola premye, 5 000 dola dezyèm, 3 000 dola twazyèm. Mèsi anpil, se te Jonas Fenelis Tipoze Original. Epi mèsi Jordan, mèsi Gwo Dave, mèsi tout patisipan yo. Mèsi Ti Dave, mèsi avèk direktè Wedner Gédéon, e Rodney Paul, Tikito egalman, e tout moun ke m pa site yo. Mèsi anpil, one love. Ok. Si w se yon mizisyen, pa fè diskou, se jwe pou jwe, sa l ye. Ou se yon atis oubyen ou gen talan, ou konn chante, men yon gwo konkou chan ekip Inyon Miltisèvis la pote ba ou. Konkou Inyon Stars premyè edisyon. Jan w tande l la, Konkou Inyon Stars premyè edisyon soti samdi 7 desanm 2024 pou rive dimanch 5 janvye 2025. Randevou kase nan Inyon Détente Club. Atis, vin depoze devan piblik ou pandan w ap rekonpanse. Premye pri, 50 000 goud. Dezyèm pri, 25 000 goud. Twazyèm pri, 15 000 goud. Lajan n ap bay. Epi tou, gen sipriz wi. Konkou Inyon Stars premyè edisyon, yn inisyativ Inyon Miltisèvis. Se pa chita pale, pale, se pa voye moute, moute, met granmoun sou wout. Ok, nou di tout moun mèsi, tout moun ki t ap tande show a. Kontinite emisyon Viv e Reyisi a, se ke nou te la, se gras a Union Détente, Dave Barbershop, e Boston Sound Shop. Nou bay randevou avèk dimanch, si Dye ve. E n ap di tout moun, le 7, se gran lansman konkou a. Nou swete tout moun patisipe avèk nou pou nou kapab gen yon bèl konkou. M panse ke nou salye tout moun, direktè radyo a, e Jordan afè pa nou ki te la avèk nou, ki t ap fè manèv teknik yo pou nou. Nou salye Wedney Paul, afè pa nou ankò. E nou salye tout moun, nou bay randevou pou le 7 pou yon gran, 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 gran konkou. Jordan, bye.